Mezanmi, bonjou, bonswa, sa pral depan lè n ap gade videyo a, mezanmi. Mwen vini la, m vin montre nou kijan pou nou kapab kreye yon playlist. Ou menm ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, ebyen pa bliye kite yon like e abòne avèk chanèl la e peze e kote make abòne a pandan 2 fwa jis pou kapab e jwenn tout videyo ke n ap lage yo. Mwen ta renmen chak grenn moun ki la prete m atansyon yo, chak grenn moun k ap gade videyo a. Mezanmi, nou ale kote e nou konnen YouTube lan ye a. Konprann? Mwen menm pa m nan se nan e Google lan li ye, mwen antre nan Google la, men li la, men li m peze l. M peze Google la. Kounye la, yo ban m tout chif yo la nèt, ok, m wè YouTube lan. Mwen peze YouTube la. Mwen vle chak moun ki la pote m atansyon yo silvouplè. M peze YouTube la. Konprann? Pandan m peze YouTube la, mezanmi, la m tonbe sou chèn mwen an la. Sou chanèl mwen an. M tonbe sou chanèl mwen an la. Pou moman la, m ap pale avè nou an la. Kisa m fè? Men li, li trè senp. Ou wè, w ap voye je w adwat la la, w ap wè yon foto. Ki se foto pa w la menm, foto pwofil ou a. Ou peze foto pwofil la, mezanmi. Mezanmi, silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube la. Se yon bagay ki trè fasil, mezanmi. Konprann? Kounye la, li vin parèt konsa devan nou ankò. Kisa w fè? Wè la, yo montre w votre chaîne, YouTube Studio, notification, obtenu YouTube Premium. Kounye la, sa w fè, ou peze votre chaîne. Pandan w peze votre chaîne nan kounye la, li fin mache. Kounye la, yo ba w accueil, yo ba w vidéo. Kisa w fè? Anlè a wi, gade anlè a. Yo ba nou accueil, vidéo, playlist. E la sa m fè? Mwen peze vidéo a, mezanmi. Kote m konnen m gen vidéo a. M peze ladan. Pandan m peze ladan kounye a la, m tonbe nan vidéo yo. M panse ke nou gentan wè sa ke m ap gade a la. E la m peze vidéo yo. M peze vidéo a kounye a la. E kisa m ap fè la? Gade byen wi, mezanmi. Kisa m ap fè la? Kounye a la, m vle nou gade byen sa m ap fè a. Nou wè 3 ti pwen sa ki adwat la la? E pa anlè a non. Sou kote videyo a. Sou kote videyo a. Men li, mezanmi, sou kote videyo a. Mwen vle nou wè sa ke m ap di nou an. Sou kote videyo a, m peze 3 ti pwen an. Tek. Prete m atansyon nou pou nou wè sa m ap di an. Kounye a la, yo make, anlè a, yo make, enregistrer dans la playlist à regarder. Dezyèm nan, li make, enregistrer dans un playlist. Sa m fè? Mwen peze dezyèm nan ki se enregistrer dans un playlist. M peze dezyèm nan. Tek. Kounye a, pandan m peze dezyèm nan, mezanmi, kounye a la, yo di m créer une playlist. Konprann? Dezyèm nan, yo di m konsa, à regarder plus tard. Twazyèm nan, yo di m, sa vle di sa se kont playlist m gentan gen deja la. Daprè mwen genyen 4 playlist. M gen 4 playlist kote pou m kache videyo m yo. Konprann? Mwen gen Nou se yon sèl timoun, mwen genyen JB, mwen genyen BJ2, mwen genyen Vini nou, vini nou pran moun nou pa genyen. Sa se 4 playlist ke mwen genyen nan telefòn nan jis pou m kache videyo m yo, mezanmi. Mwen vle nou konprann sa m ap di an. Kounye la, men sa m fè. Yo di m, pou moun ki bezwen kreye yon playlist yo, sa m ap fè. Kounye la, ou wè, ou gentan, ou peze créer une playlist. Ou kreye, ou peze premye a. Tek. Kounye la, yo di w tit playlist lan. Kisa w fè? M ap bay playlist sa yon tit, m ap rele l, m ap rele l Jeff Bonhomme. Ok? M rele playlist lan Jeff Bonhomme. Pa vre? La, yo make prive. Kote nou wè ti kare a la, mezanmi? Mwen p ap fè l prive. Si m fè l prive, se pou mwen menm sèlman. Se mwen sèlman k ap ka gade l. Mwen p ap kite l prive. Nya la, yo di m anile oubyen ok. Nya se yon playlist m ap kreye, m ap peze ok. Ok. Ou wè la, li gentan make playlist kreye. Konprann? Sa vle di la, grenn videyo mwen te peze 3 ti ba ladann nan, ki se sa anlè a la. E li gentan anndan playlist sa la. Mwen pral montre nou playlist la m sot kreye a, ki se Jeff Bonhomme nan. Anlè a la, nou wè la, yo make accueil, vidéo, playlist. Kounya la m peze playlist, tèk. Konprann? Men playlist m sot kreye a mezanmi, men l anlè a. Men l anlè premye a mezanmi, ban m ba l yon ti zoom pou n ka wè l. Ban m eseye ba l yon ti zoom mezanmi. Bon, mwen vle nou wè l, mwen vle nou wè l byen mezanmi. E, bon, m pa ka ba l zoom nan mezanmi. E, men li mezanmi, men playlist m sot kreye a, men l anlè a, men l anlè a mezanmi. Konprann, m vle nou wè sa ke m ap fè, sa m ap fè pou nou an la. Kounye la mezanmi, pou m mete lòt videyo anndan l. Wè la, li gen yon sèl videyo anndan l la paske, e se te, lè m t ap fè l lan, se te nan yon videyo ke m te peze 3 ti pwen an. Mezanmi, pou m mete lòt videyo ladan l mezanmi, men sa m ap fè. La mezanmi, m ap tounen dèyè. M ap tounen dèyè, m tounen nan videyo. M tounen nan videyo ankò. Ou konprann? Ok, m tounen nan videyo a. Kounye la, m ap chache videyo, m ap chache lòt bagay pou m ka rantre, pou m ka mete ladan l. Pa egzanp, mwen pran e anons la vrèman enpòtan. Kounye la, mwen peze 3 ti pwen sa ki sou kote videyo, anons, anons, anons la vrèman enpòtan. Mwen peze 3 ti pwen an mezanmi. Tèk. Ou wè la, yo di m enregistrer dans la playlist à regarder. Yo di m enregistrer dans une playlist. Kounye a, kisa m fè? Mwen peze dezyèm nan ki se enregistrer dans une playlist. Kounye la, yo di m ankò créer une playlist. M p ap kreye playlist ankò paske m gentan gen youn. Ou kapab toujou kreye ou menm si w vle. Ou konprann? Kounye la, yo di m konsa, à regarder plus tard. Yo di m konsa, e Jeff Bonhomme, a di sa m ka mete videyo a nan playlist Jeff Bonhomme nan. M ka mete l nan lòt sa yo tou ki se, nou se yon sèl timoun, JB, BJD, vini pran moun nou pa gen. M ka mete l nan nenpòt sa m vle la. Kounye la, kòm m ap mete l nan Jeff Bonhomme nan, nan sa m fèt sot klere, nan sa m fèt sot kreye a la mezanmi. Mwen peze l. Mwen peze Jeff Bonhomme nan, kounye a, wè l make anba la, ajouter à la playlist de Jeff Bonhomme. Sa vle di la, playlist Jeff Bonhomme nan gentan gen 2 videyo la. Ainsi de suite mezanmi. Se konsa bagay la ye. Ou konprann? Mwen pral, m prale, m ap di ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la mezanmi, pou nou kapab jwenn rès videyo yo. Mwen di nou mèsi avèk ou menm ki gentan gade videyo sa, e moun ki poko gade l tou, mwen di nou mèsi, al gade l pou mwen, silvouplè. Mwen renmen nou anpil. Tchaw.